Moun mwen yo, kòman nou ye? Nou pote yon videyo pou ou jodi a, le monde en difficulté. Sa k ka priye, priye, sa k ka jete dlo, jete dlo, paske mond la gen pwoblèm. Nou wè sa k ap pase sou mond sa, ou menm ki Ayisyen, nou mande w pou priye paske nou gentan gen pwoblèm deja, bagay yo kapab pi konplike pou nou menm ki Ayisyen. Depi yè, gon yon bagay ki kenbe aktyalite a apre yo te fin pran Maduro. Men sa n ap gade la, se yon bato ris ameriken yo sezi yè swa pou avèk petwòl ladan l. Sa nou vin aprann ke prezidan Donald Trump pase lòd pou okenn bato, kèlkeswa ti an ti peyi ou ye a, pa gen dwa antre sou tè venezyelyen al achte gaz oubyen petwòl. Sa vle di kisa? Sa se yon anbago ki mete sou venezyelyen. Ou menm ki Ayisyen, nou pral gen ratman gaz. Sa vle di pwoblèm nou pral konplike nan mond la, paske depi se gaz, petwòl, oil k ap soti Venezyela, depi yo jwenn, y ap sezi bato sa yo. Kounye a la, w ap gade, sa se yon bato ris, Larisi yo pran. E nou aprann Kiben yo pral gen pwoblèm pa twò lontan paske gaz yo prèske fini. Bon, kijan ke nou menm ki Ayisyen, kijan n ap viv? Paske nou pa gen lwil, nou pa gen petwòl, nou pa gen anyen. Paske lamè a kontwole. Se poutèt sa m ap di chak grenn Ayisyen, ou menm ki patou nan lemond, nou, se nou k ap peye pòt kase a. Se nou menm ki toujou, ki gen ti machin nou ki pral travay, se nou menm ki gen fanmi ki pòv ki ka voye de gouden. Sa vle di ou pral gen ratman gaz kèlkeswa peyi w ap viv la, kèlkeswa jan bagay la ye, nou Ayisyen n ap sibi konsekans yo tou. Si w ka priye, priye pou w wè si bagay sa yo te kapab fè yon ti kalme. Paske jan bagay la ye la, nou pa ta renmen pwoblèm sa rete dire twò lontan. Paske si yo mete yon mwa la, y ap plede sezi bato, sa vle di ou vin jwenn se pa de moun k ap soufri nan kondisyon sa, paske nou pa gen petwòl, nou pa gen anyen, paske si ke yo pran pòz y ap ede mond la, epi poutan se pa vre, se kraze y ap kraze ti pòv malere yo. Imajine w, yon malere ki fè yon chofè kamyonèt, se taksi, se sa yo konn fè, li gen yon ti moto. E lè l vin pa ka jwenn gaz, li pa ka jwenn oil, lwil machin, lwil motè. Men kounye a, kijan ke malere sa a pral viv? Sa vle di yo kreye yon fason pou lè pòv vin pi pòv, epi rich vin pi rich. Ok, lè yo mete yon anbago sou Venezyela, petwòl la ap toujou rete nan Venezyela. Venezyelyen yo ap toujou ap vin pi pòv toujou paske nou mete yon anbago. Se poutèt sa mwen wè chak grenn Venezyelyen ki kontan, ki tèlman kontan paske yo pran Maduro, mwen rele moun sa yo se yon seri de moun fou. Epi mwen wè kèlke Ayisyen k ap fè de kòmantè k ap di, jodi a, prezidan an fè bon bagay. Wi, l fè yon bon bagay, men konsekans la, se nou menm ki ti pèp malere yo, se nou k pral peye l. Egal yo gentan mete yon òd pa pou moun ris yo, Larisi, paske mwen wè anbasadè Larisi a, li fè yon kòmantè, li di li swete pou Ameriken voye kapitèn bato sa yo retounen Larisi. Pou moun k ap pale de gè mondyal, pa gen bagay sa yo, paske se yon kesyon de lajan k ap jere nan mond la. Se yon kesyon de petwòl k ap jere nan mond la. Jodi a yo kapte yon peyi kapitèn ris, sa vle di yo pran lòt, genyen yon lòt bato gaz, mwen kwè sa se Kamewoun, lòt kote yo kenbe l. Sa vle di jan bagay sa, kèlkeswa ti peyi ki oblije achte yon ti gaz nan Venezyela, depi yo jwenn li sou lanmè a, y ap kenbe l. Y ap pran l. Sa vle di sa k ap fèt la, se y ap toupizi lemond antye. Y ap toupizi tout ti malere. Antoulèka, moun mwen yo, sitou sou Ayisyen yo, kote w ye nan mond la, m gentan konnen w ap soufri. M gentan konnen n ap peye konsekans gè sa a, gè lajan sa a, gè petwòl sa a. Nou konnen se nou menm lè malere, lè pòv k ap peye l. Antoulèka, kote w ye nan mond la, ann priye. Si w gen de gouden, pa gaspiye l paske ou pa konnen alavni kijan bagay yo ap fini. Tanpri moun mwen yo Ayisyen, ou menm k ap viv ann Ayiti, si w wè w ka gon ti gaz, pran l gade li, ou gon ti lwil, pwoteje l paske jan bagay yo ye la, menm ke nou ta achte gaz nan lòt peyi, lòt peyi a gen dwa di nou pa genyen, epi nou pa ka jwenn ankenn anyen de ki soti nan Venezyela. Se konsa, mwen te pote konsèy sa pou chak grenn Ayisyen k ap viv atravè lemond. Pran videyo sa, pataje l pou plis moun kapab wè l, pou nou kapab tande kisa k ap pase nan mond la, pou ou menm ki Ayisyen, pou kapab pran anpil prekosyon paske tout, se pa sèl, se tout, tout, tout moun. Se yon lwa Lèzameriken pase, kèlkeswa peyi i dwa koube anba lwa sa a. Tout nasyon gen dwa koube anba lwa sa a pou ankenn anyen, anyen bato gaz pa soti Venezyela pou jiskase yo menm, se yo menm ki pral se yo ki pral vann, se yo ki pral fè tout bagay. Antoulèka, se grand pisans yo ye, y a degaje gèt yo, paske se yo menm k ap fè mond la, y a degaje. Men nou menm, lè malere k ap viv atravè lemond, se nou k ap peye konsekans la. W ap gade kounye a, ou menm ki Ayisyen, yo mete yon bagay sou chak 100 dola ou voye ann Ayiti, pou gouvènman ameriken an gen 1 dola. Ou voye 700 dola, yo gen 7 dola. E mande w kijan w pral aji. Si gouvènman bò isit la yo pase yon lwa sou chak 100 dola, yo gen 1 dola. E w ap peye transpè a, e gouvènman Ayiti a li menm li gen 1 dola 50. Imajine w ou se Ayisyen, e nou menm ki pa bò isit, nou gentan genyen yon tèt fè mal, paske yo konstwi yon pakèt depo la, e yo menm genyen yon konpayi avyon prive pou yo kòmanse depòte imigran yo. Imajine w, ou menm ki Ayisyen, kouman w ap viv, ou menm k ap viv ann Ayiti. Ou gon moun, kounye a menm ke l te ka voye 100 dola ba ou, paske li pa ka sot nan lari, y ap arete l paske li se yon imigran. E yo vin mete yon anbago sou chak dola. Yo mete yon anbago sou chak 100 dola ou voye, gouvènman an gen 1 dola ladan l, e w ap peye transfè, e transfè a monte, e lè w fini ankò, gouvènman Ayiti a gen 1 dola 50. M pa bezwen di w, m pa bezwen di w nan ki eta ou menm ki se yon imigran k ap viv. M pa konn kouman w viv, m pa konn kouman w dòmi, mwen menm mwen pa dòmi. Nou menm Ayisyen nou pa dòmi paske pou sa k ap pase a. Nou mande konbyen tan sa ap fini nou pa konnen, se sèl Bondye sèlman. Ou menm ki Ayiti, si w gen 50 dola, pa gaspiye l. E m ap di w ou menm k ap viv Ozetazini, si w gen yon ti monnen, eseye kenbe l nan pòch ou, paske w pa konn ki jan bagay yo ap vini. Pa gaspiye, pa mache nan anbyans san w pa gen bezwen, paske kenenpòt lè imigrasyon ka kontre avè w, y ap depòte w. E lè yo depòte w, ou wè kounyela, sa k ap pase menm yon ti machin ou gen anba ou p ap ka itilize l. Chofè kamyonèt yo, chofè taksi yo, ki ka nou? Tout moun ki genyen ti dèlko k ap rale dlo yo. Kounye la se moman pou w reflechi. Se moman pou nou di enben sa k ap pase nan lemonn konsa. Antoulèka, li, pèp sa, yo menm ya dirije kòz yo avèk Larisi. Men nou menm, sèl bagay n ap priye, n ap priye Bondye pou bagay sa fon ti kalme. Silvouplè, les présidents, silvouplè, le gouvènman Donald Trump, nou mande pou nou fon ti kalme paske se le malere k ap peye konsekans la. Tankou Madam Kamala Harris te di sa, se nou menm, pèp inosan k ap peye konsekans la alavni. Antoulèka, nou te kontan ansanm avè w pou nou te vin pale ansanm avè w, ou menm ki se pèp ayisyen, sa k ap pase nan mond la, li dwe konsène w. Pinga w di konsa, ay, sa k ap pase Ayiti a, li pa konsène w. Sa k ap pase nan mond la, li konsène w paske se ou menm ki pa ka gen moto, se ou menm ki p ap ka soti nan lari. E se ou menm, jounen jodi a, ki gen fanmi w nan Kiba, ki pral gen pwoblèm. Imajine w, vis prezidan isit la ki se manman l, papa l se yon kiben. Epi gade kouman yo menm ankò y ap bat pou yo toupizi kiben yo ankò. Sa vle di, nou vle di w, ou menm si w gen moun ou nan Kiba, rele l, di l pwoteje tèt li. Imajine w, w ap gade ki valè kiben ki mouri nan Venezyela. Rele ayisyen fanmi w ou genyen Kiba a, di l pwoteje tèt li. Rele yon matant ou, yon frè w, konnen. Rele mande l Amerika kijan w santi w. Rele yon lòt zanmi w k ap viv nan lòt peyi, kouman w santi w? Ou menm ki pa ka jwenn menm yon ti boutèy gaz pou met nan machin ou. Mande l kouman l ap viv, mande l kouman l manje paske anpil moun ap gen tèt fè mal, anpil moun ap viv avèk yon strès. Paske pou sa k ap pase nan mond la, moun pa ka dòmi. Mwen te kontan pou mwen te pote mesaj sa pou ou menm, pou w kapab konprann kisa k ap pase nan mond la, atravè lemond. Sa nou te wè nan Maduro yo, se pa anyen. Nou wè yo anleve prezidan venezyelyen an, men malgre yo anleve prezidan an, men kondisyon yo, yo di, yo di ki menm ankenn bato pa ka fè anyen sou Venezyela. Sa vle di kondisyon yo, yo di, yo di. Sa vle di ou menm k ap priye, ou konn ap priye pou pwoblèm Ayiti, men pwoblèm Ayiti a, li vin pi grav toujou. Epi n ap mande gouvènman Ayiti a sispann avèk bagay radòt mèsenè sa, paske nou fatige, jodi a e 7 jiyè li ye, nou.